Mezanmi, pataje live la, pataje live la silvouplè. Si w renmen travay m ap fè a, pataje live la. E si w ta bezwen sipòte nou tou, ou ka ekri nou, rele nou aprè live la nan 32 76 18 17. M ap poste nimewo a pou nou. Nou live depi sou plas Britwa. N ap gade la, n ap gade tout ang lan, kòman zòn nan ye la. An m fè yon ti vire pou nou, pou nou ka wè kòman sa ye. Nou live depi sou plas Britwa. Aprè gen moun ki nève la. Aprè gen moun ki nève la, men ou konnen ou pa ka goumen ak leta. Pataje, pataje! Nou live depi sou plas Britwa. Zanmi, nou gen bèl mayo, nou gen mayo Kap 350 an, nou gen mayo Kap lakay an. Zanmi, ou ta bezwen sipòte, ekri nou aprè. Se 32 76 18 17. Nou gen 3 dimansyon, nou gen bretèl, nou gen mayo nòmal, nou gen 3 ka manch. Medam yo te plante bwa, y ap rekòlte bwa. Se pa fòt an nou, se konsa bagay la ye la. N ap wè kòman medam yo ap rekòlte bwa la. Nou live depi sou plas Britwa, n ap montre kòman sa ye, n ap montre kòman gen yon netwayaj ki ap fèt aprè midi a. Mwa pase se te koup pa mache Klini, se te mache Klini yo t ap klin. Fwa sa se plas Ri 3 y ap klin aprè midi a. Yo kraze kad yo jan n ap gade a. Yo kraze kad yo. Zanmi, aprè live la, wa rele m silvouplè. Si w ap swiv live la, rele m aprè live la silvouplè. Dakò? Nou live depi sou plas Ri 3, n ap gade kòman sa ye aprè midi a. Moun ki fè live la posib aprè midi a pou se Yvon Sèvis Imobilye nan zafè repare kay e achte kay, vann kay, se Yvon Sèvis Imobilye. Adrès a yo se nan ri 17 IJ, ou ka pase nan biwo a la pou planifye pou bèl kay ou ta bezwen achte, ou ta bezwen konstwi, se Yvon Sèvis Imobilye. Ou ta bezwen yon bon plan kay tou, se Yvon Sèvis Imobilye. Ou ta bezwen yon bèl plan kay, se Yvon Sèvis Imobilye. Nan zafè repare kay, achte kay, vann kay, se Yvon Sèvis Imobilye. Ou ka pase nan ri 17 IJ nan biwo a pou planifye pou plan kay pa w la, kay ou te gen rèv ay la, se Yvon Sèvis Imobilye. MTS se solisyon blakawout la. Ou ta bezwen yon bon sistèm enèji lakay ou, se MTS solisyon blakawout la. Batri invètè, pano solèy, invètè, se MTS. Yo gen teknisyen k ap enstale sistèm nan pou ou san pwoblèm. E nou live sou plas ri 3 pou moun ki konnen. Okap byen, se sou plas ri 3 nou ye la. N ap gade la, kòman la. N ap wè gen moun k ap ranmase bwa. N ap wè gen moun k ap ranmase bwa la. Jodi a la, plas la gen yon lòt figi, yon lòt vizaj. E nou rete, pa ezite abòne avè paj la. Lè plas la fin netwaye, m panse y ap lave plas la tou. Aprè, n ap vin montre w kòman sa ye chak moman ki gen yon aktivite nan vil Okap. Pa ezite abòne avè paj la. Ou ka follow nou sou Instagram, sou Okap Lakay-m. Ou ka add mwen sou Reniel Okap Lakay-m. Nimewo telefòn nan se 32 76 18 17. E si w ta bezwen pote yon ide oubyen yon konsèy de sa k ap fèt la, e se 32 76 18 17. Yon zanmi ka poste nimewo a pou mwen silvouplè. Mete plis 509 devan l epi w ap mete 32 76 18 17. Ou ta bezwen bèl mayo, nou gen 3 dimansyon, nou gen bretèl, nou gen manch nòmal, nou gen san manch. Nou gen 3 ka manch, eskize. Zanmi, n ap wè tanperati a kòmanse chanje, n ap wè tanzantan live la pi nwa. E m ap rete kanpe gade avè nou pou n wè kòman bagay yo ye. E pa ezite abòne avè paj la si w ta bezwen wè sa k ap pase, si w ta bezwen rete konekte avè nou, abòne avèk paj la silvouplè. Ou ka follow nou sou Instagram. Instagram se sou Okap Lakay. Pwomosyon. Ou bezwen pwomosyon. Pwomosyon ou bezwen. Ou bezwen pwomosyon. E sèl ou k ap fatige kò w la. Ou wè tout moun ki sou plas la la. Ou pa menm bèl fanm, ou pa menm bay, e kounye a la ou bezwen pwomosyon, ou bezwen atis. Ou pa bon. Mèsi zanmi ki pou ki poste nimewo a. Mil mèsi. Mwen m prezante eskiz paske gen yon moun ki ap pèsiste m la depi yon bon ti moman l ap pèsiste. Tout moun ki gen sou plas la, pa gen moun ki pale, pa gen moun ki di anyen. Li menm, li bezwen pwomosyon. Li bezwen pwomosyon. Si sa deranje nou, n ap prezante eskiz paske ou konnen e san w genyen. Depi moun nan atake w, fò w ka eseye pale ansanm avè l tou. Dakò? Sou plas ri 3 nou ye la zanmi, nou sou plas ri 3. Sou plas ri 3. Pou moun ki konnen Okap byen, pa egzanp la, n ap gade, n ap wè, n ap wè tout espas yo la. M ap montre, m ap vire kamera pou nou ka wè vrèman kòman bagay la ye. Nou sou plas ri 3. Pa ezite abòne avè paj la, zanmi, si w ta bezwen swiv sa k ap pase yo, pa ezite abòne avè paj la. Pa ezite abòne avè paj la si w ta bezwen wè sa k ap pase. Nou egzakteman sou plas ri 3. N ap gade kòman yo kraze kad yo, tout bagay. Epi, mil mèsi MDS Pierre, se solisyon blackout la. Ou ta bezwen mete yon bon sistèm enèji lakay ou, ou ta bezwen yon bon CMTS solisyon blackout la. M ap fè nou wè kòman tout pakou a, tout zòn nan, tout zòn nan, m egzakteman nan mitan plas la pou n ka moutre w kòman tout zòn nan ye nan moman la, kòman zòn espas la lib. Zanmi, n ap fè yon ti blag. M gen enpresyon si Si ou fèk parèt devan, si ou parèt nan ri 3 kounye a la, ou kanpe nan lèt K, ou gen yon moun ou bezwen nan lèt I a, ou mèt rele l san pwoblèm, l ap tande w. Si w gen yon moun la, ou rekonèt nan plas la la, ou kanpe nan lèt K, epi ou rele moun nan nan lèt.